Solèy pa vle rete an pè, li pa vle rete trankil. Donk, well, m ap oblije pran l konsa. Ok, donk sa se yon ti videyo ke m sèlman fè jis kòmsi pou pase le tan. Moun chita lakay yo kounya, maladi a deyò. Donk, pwoteje nou, by the way, pwoteje nou. Lave men nou, pa nan bay moun lanmen, pa nan kwoke moun, pa nan bay moun hugs. Like, salutation de loin, salut comment tu vas, de loin. Si w vle ou ka kòmsi touche koud nou, oubyen kòmsi touche ankles nou, ban nou kèlke ti, m pa konnen, salutation avec les pieds ke nou ka fè. Men nan moman sa la, moun pa manyen moun, moun pa pale a moun, moun pa kòmsi rantre an kontak a moun, sitou si se de moun ke w pa konnen. Alright? Men kòmsi pou retire tèt nou avèk lespri nou sou sitiyasyon ke n ap pase nan moman sa, paske pa gen anyen nou ka fè, ok? Apa de pwoteje tèt nou, donk m pral ban nou kèlke outfit, kèlke ide d'outfit ke nou ka fè ansanm avèk yon pantalon jean nwè, jan m di nou ki pa achte nan pèpè, men pifò rad ke m pral mete mayo, chemiz, blouse, whatever jan yo di sa an franse an, ke m pa ka sonje la kounye a. Se sa mwen pral montre nou, alright? Donk, nou pati. Nou pati. Alright, donk m ap kòmanse avèk top sa ki te deja sou mwen an, ki se yon top ki vrèman vèsatil. Non sèlman m mete l ansanm avèk sneakers oubyen tenis pou ba l yon ti look casual, konsa tou m ka mete l ansanm avèk yon sandal a talon ki pou elve look la. Alright, n ap kontinye. Chemiz sa, se yon chemiz ke m tèlman renmen, ok? Non sèlman ou ka kite l konsa, ou mete l tankou yon chemiz nòmal, ou mete l anndan pantalon, men mwen menm, lè chemiz yo kòmsi a manch kout konsa, m renmen kòmsi m mare yo sou devan. Lè w mare yo sou devan, li ba w yon ti, ou elve look la un petit peu. Donk li pa vrèman fòmèl, donk li ba w yon ti look casual tou piti. M renmen casual, jan nou ka remake. Epi kòmsi m rantre rès dèyè do chemiz lan, tout rès tisi ki rete an, m mete l anndan pantalon jean nan. Si w vle ou ka mete l ansanm avèk yon sentiwon, ou ka mete l san sentiwon, nenpòt jan w vle an. But ti mare devan sa, se sa ki ka, kòman m ka di sa, elve oubyen kòmsi downgrade outfit ke w ap mete an. E se yon chemiz kòmsi si w mete l ansanm avèk yon lòt bottom, kòmsi yon jup, yon jup twal, yon jup jean, nenpòt kisa l ye an, kòmsi l ka ba w diferan look. Chemiz sa se yon chemiz kòmsi ansyen, vintage. Paske menm shoulder pads ke li genyen. M pa ko retire yo, m kite yo ladan jis pou kounye a. Alright. Donk, jan n ap gade la, nou wè se sèlman yon mayo blan, senp, right? Men yon lòt ti teknik kòmsi pou nou elve kòmsi yon teni ke nou genyen. Sèlman mare mayo an sou devan. Ou pa bezwen mete vant ou deyò oubyen rien de ce genre. Men sèlman yon ti vire, yon ti twist antre l anndan pantalon jean nan. That's it. Ou pa menm bezwen fè anyen ansanm avèk dèyè a menm. Jis vire devan, rantre l, epi jis zhuzh kòmsi dèyè a un petit peu. Alright, so as you can see, menm bagay ke m fè ansanm avèk mayo blan, se menm bagay la ke m sot fè avèk mayo gri an la, jis pou ka wè diferans la. Alright, kounye a, pou yon mayo nwa, gen 3 fason kòmsi ke ou ka wè, ou ka nuanse outfit la. Ou ka mete l san sentiwon, ou ka mete l avèk sentiwon pou w ka fè demarkasyon an, antre mayo e pantalon ke ou gen sou ou an. Byen ke kòmsi li pa tèlman aparan, men li jis demake l un petit peu. Twazyèm bagay la, ou ka retrouse manch mayo an. Pa konplètman, men jis un peu, ok, nan nivo ke ou vle l lan. Alright? Donk, sa se twa bagay ke ou ka fè, sa se twa diferans ke ou ka wè, kòmsi lè ou mete mayo nwè la ansanm avèk pantalon jean nwè la. Lòt bagay ke ou ka fè ankò, olye ou mete yon tenis nwa oubyen yon sneaker nwa, ou gen dwa mete yon tenis blan. Nan ka pa mwen, m ka mete yon blan, oubyen m ka mete yon wouj. Ok, jis pou l ba l yon ti pop ansanm avèk mayo ke ou gen sou ou. Alright? Alright, donk, jan ke nou ka wè la kounye a, mwen patikilyèman, m renmen chemiz, men m pa renmen mete chemiz manch long. Donk, menm si m achte yon chemiz manch long, w ap toujou wè m retwouse l. Fè l tounen yon chemiz a manch twa kè oubyen whatever sa li ye a, men li p ap rete ansanm avèk manch long lan. M pa renmen chemiz manch long. Donk, sa se yon ti teknik ou ka itilize tou, si w menm jan avè m, ou pa renmen yo. Donk, yeah. Donk, sa se teni an. Jan nou wè la, kòmsi pou l casual, m kite l ansanm avèk tenis la, ok. Yon ti bagay chemiz un petit peu chifonnen, donk nou pa bezwen okipe nou de sa. Sèlman, fèmen je nou nan pati sa. Men, chemiz lan still kòmsi gon kontras ansanm avèk pantalon, paske pantalon jean konsidere plizoumwen casual ke w mete l. E w mete l ansanm avèk yon chemiz ki plizoumwen fòmèl, donk li ba w yon look ki semi fòmèl. Ou ka itilize akseswa kòmsi valiz la. M te ka chanje kòmsi zanno ansanm avèk chenn ki nan kou m nan, but m pa pral fè sa la kounye a. E ou ka ajoute oubyen switch tenis lan pou sandal a talon sa yo. Oubyen si w gen youn kòmsi ki diferan, ou ka itilize l tou. But li vrèman elve look la un petit peu, si w pral nan restoran avèk nanaj la. Donk, ou ka fè sa. Alright, donk pou dènye outfit jodi a, se yon teni tou de nwa ansanm avèk yon jacket kòmsi a koulè, ok? Donk, nan ka sa m te gen dwa pa itilize sentiwon an paske akoz de bouk lan li, ou ka wè demarkasyon an, ou ka mete l san sentiwon konplètman pou l ka tou de nwa, epi ou itilize nenpòt ki jacket ou gen kòmsi ki diferan de koulè rad lan ki anba, ok? Youn ki gon bèl koulè kòmsi fonse, donk pou ka fè kontras la. Sa e tout outfit ke m te gen pou nou jodi a. Se sa. C'était tout. N ap wè byento. Dakò. Bye bye.